Gen de seri de jèn fi, lakay yo, yo p ap fè anyen. Men lè w wè yo rive lakay paran gason, yo tankou se moun ki gen lwa kouzen Zaka nan tèt yo. Tèlman yo travay. Yo tounen lesivyè, chak samdi leve al lave, al fè pwòpte. Pou manman Ti Jinyò ka renmen yo. Ban m di w, ou mèt fè sa w vle, si manman Ti Jinyò pa vle w, li p ap renmen w. E ou gen dwa wè manman Ti Jinyò gentan gen preferans li. Ou menm ou mèt leve chak katrè di maten vin fè pwòpte, fè kafe pou manman Ti Jinyò, sa pa ka fè l renmen w. Mande manman Ti Jinyò, kote premye leyèt ki te sou Ti Jinyò a, ban m lave l pou ou. Jis pou l ka renmen w, sa pa ka fè manman Ti Jinyò renmen w. Ok, jere prestans nou. Bay lè nou rive lakay paran gason nou tankou ti esklav. Nou toujou ta fè tout travay pou yo jis pou yo ka renmen nou an. Nou vin, eh! Sa pa ka fè w renmen non. Bèl bebe leve chak katrè di maten. Fè tankou se kòk, chante chak katrè di maten. Al chante devan pòt yo pou wè si yo ap renmen w. Anyen nan sa n ap fè yo pa ka fè yo renmen nou.